Bonjour ou bonsoir zanmi nou aktive yo e pa bliye nou menm nou toujou la pou nou pote des enfòmasyon pou ou e kèlkeswa kote ou ye wap gade nou nan mond lan ke ou te Brezil, Chili, Ozetazini, Kanada, Lafrans, patou nan Karayib la, Gwadloup, Matinik, Ladominik nou salye nou. Nan non gran Dye tout pwisan papa nou ki nan syèl la. E jodi a nou pote pou ou e jan wap gade la e nan foto sa kote yon chyen e anfas yon jwè foutbòl e ebyen foto sa e se yon videyo m pote pou ou pou gade kòman yon chyen ap fè e yon ekip de ekip foutbòl pase mizè sou yon tèren plis sekirite stad la ap kouri dèyè chen sa ak yon boul ebyen yo pa kapab kenbe chen sa tout moun chen an drible tout moun chen sa konn drible pase ni Messi ni Ronaldo e ke l te Ronaldo Luis Nazario da Lima e Pelé e Zidane, Ronaldinho, chyen sa pi fò pase tout nèg sa yo. N ap sezi wè bagay sa kote chyen sa li menm avèk yon balon foutbòl nan bouch li. Aprè l fin pran l nan men gadyen, aprè gadyen te fin nan e retire yon balon. Ebyen se konsa chyen sa li menm e kòmanse fè moun ap pase mizè dèyè l pou yo kenbe l jis pou yo pran balon foutbòl la nan bouch li pou l kite tèren an. Ebyen an nou swiv ansanm videyo sa ansanm avè m pou nou wè kòman chyen sa li menm vrèman smart e trust me a first time I see something like this. Ok guys, an nou swiv ansanm avè m e pa bliye si w poko fè sa abòne avèk chanèl la epi pataje videyo sa. Fè l rive jwenn lòt moun ankò y ap kapab wè aksyon sa. Pou la premyè fwa ke m wè yon aksyon konsa, an nou gade ansanm avè m guys. Subscribe, abòne, e pataje, share, comment, kòmante, like, renmen videyo a epi konsa n ap ankouraje m, m ap pote lòt bagay pou nou ankò atravè tout sa k ap pase nan mond sila. An nou swiv ansanm guys. Un respaldo en estos 4 años que lleva así. Ya se metió el perro y se metió el poli, se le escapó. Cuidado con el perro. Mira, agárrenlo, agarren al perro, agarren al perro, ya lo fueron a lazar. Bueno, ya está, ya quiere jugar, que meta el gol el perro, que meta el gol el perro, sí, llévatela. No, no se lo puede quitar, no, este está jugando mejor que... ¡Oh, qué bárbaro! ¡Qué bárbaro! El quiebre completo, Chelis. Este jugó mejor que algunos en el partido, ¿eh? Vea, no puede quitársela. Que venga Cannavaro. Que venga Rafa Márquez a quitarle el balón porque este alebrije tiene el completo control de la situación. Nada más que quiebre, ¡ole! No puede ser que en medio de 10 no puedan. ¡Ole! ¡Ole! Chelis, que alguien lo agarre. Señor productor, desconéctanos. Desconéctanos, señor productor. Que la mande guardar, por favor. Sería lo que falta. No, ya se llevó el partido. ¡Ole! ¡Ole! Ve nada más. Este es un crack. Este es un crack. Puede con toda la defensa. Ya llegó uno más. Ya aviéntatele. Y tampoco, mira, Valente, el argentino tampoco puede. Un cuarto, un quinto. Este se va a quitar a todo el mundo. Le quisieron meter la zancadilla. Por fin. Por fin terminó llegando. No, qué Alguien que le puso un alto, pero no suelta la pelota. Mira, este mejor amigo del balón. Por un momento pensé que podía ser más bravo el perro y que por eso había entrado el oficial, pero no, más bien quería jugar con el balón. Y vaya que se comió casi 2 minutos del agregado. Ve cómo fue a pelear ese balón. No, más aguerrido que muchos, Chelis. No, qué bien, ¿eh? Qué cierre con este buen amigo de cuatro patas. Y la tribuna lo festejó de lo lindo, Chelis. Mira, fue más fácil llevar.